sistèm sa. E nou vle remèsye ankò tout moun Facebook nou yo. E pli ta, n ap mete emisyon sa also sou YouTube, paske nou gen yon ti pwoblèm teknik la, e nou bezwen make sure ke nou itilize entènèt la, epi pou nou kab pèmèt anpil nan moun yo beni atravè enfòmasyon sa. Ebyen, an nou kòmanse. Letènèl notre Dieu, notre Père, nou remèsye w anpil pou tout travay ke w ap fè ansanm avè nou. Nou remèsye w sitou pou gras ou ak mizerikòd ou. Lefèt nou konnen chak jou nou pran kontak e nou vrèman an kontak avèk moun ki enfekte, e menm lè yo pa gen sentom, nou mande w pou w vrèman ba nou yon pwoteksyon ki vrèman pi wo pase yon imen. Nou mande w pou aktive de anj ke w mete pou tout kretyen vivan ki aksepte Kris kòm sovè pèsonèl li. Nou remèsye w lefèt ke w aktyèlman fè sa. E pou moun ki poko wè wout ou, definitivman ba yo yon limyè pou yo kab aktyèlman e wè ki avantaj ki genyen pou sèvi w. Nou glorifye non w, nou sanktifye non w jodi an pou toujou a jamè, nou deklare, nou dekrete Sòm 45, 145, Sòm 136, Sòm 118, Sòm 112, Sòm 91 e 51 e Sòm 37 nan vi nou nan moman sa e nou mande w pou w vrèman aktive li pou moun k ap tande la kounye an. Pou tout moun k ap soufri, pou tout moun ki atriste, pou tout moun ki gen yon moun yo pèdi apati de pandemik ki aktyèlman k ap fèt la nan moman an. Nou mande w pou vrèman ba yo konfò, ba yo opòtinite pou yo ka restore non sèlman kò, am e espri. Nou konnen w gen abilite sa paske men w pa twò kout pou touche yo nan moman sa. E nou konnen gen yon bann moun ki pa gen somèy jis paske yo genyen tout ti pwoblèm sa yo. Genyen ki jis gen yon ensètitid. Petèt yo nan yon relasyon ke bagay lan tèt anba. Yo pa konnen ki kote next wout yo ap fè. Genyen menm ki poko menm konnen kisa y ap manje maten an. Nou mande w pou bay pwovizyon sa a paske w se yon Bondye ki vrèman ekstwòdinè. Nan pawòl ou, nou jwenn anpil edikasyon, nou jwenn anpil fòmasyon, nou jwenn anpil enstriksyon, nou jwenn anpil sekrè e dè fòmil pou richès, pou abondans, pou increase, paske lè nou genyen opòtinite sa yo, li ba nou opòtinite pou nou vrèman, vrèman sèvi pèp ou. Nou glorifye non w, nou sanktifye non w jodi an pou toujou a jamè. Nou deklare, nou dekrete ke depi se moun ki ap malad nan moman sa, e nou deklare ke 20 fanmi ki ap tande mesaj sa pran aksyon pou kòmanse fè sante yo restore. E nou mande w ke w ba yo opòtinite pou yo kapte nimewo telefòn nou pou nou ka ede yo ba yo enfòmasyon ki kab transfòme yo nan moman sa. Nou priye sa nan sèl non Yeshua. Amèn. Bon bagay! Ok, so, 80 minit, m gentan fin fè travay sa, menm si m ta fèmen emisyon kounye an, m pa bezwen ba nou anyen ankò. M ta swete nou arive pran enfòmasyon sa rapid. Pa bliye moun mwen yo sou Facebook. E definitivman pataje sa, voye l bay tout katafal moun ou konnen, tout ras kòt fanmi w pou yo e pataje li. Like li, view li, whatever sa w vle fè avè l. M jis vle ba w enfòmasyon an. Ok, premyèman, m ap ba nou ji sou immune system. So, lè n ap pale de immune system, li enpòtan pou konnen ke kreyatè lan, le créateur des hommes et du monde, ba nou abilite pou nou genyen yon sante ki vrèman ekstwòdinè. Aprè sa, m kwè nan fen emisyon an, m pral ba nou yon dènye kokennchenn bon bagay. So, m vle fè tit emisyon sa, L'argent, la santé et le salut. Poukisa? M te fè li oparavan e nan lòt stasyon. E pa bliye pou moun ki aktyèlman abitye, e m se sèl moun ki te gen 56 emisyon nan 7 radyo. Now, si w pa t konnen 7 la, m ap di w poukisa. Se paske genyen 2 ladan yo ki se radyo moun etranje. Nou te konn fè l nan WMBM, nou te konn fè l nan yon lòt stasyon ankò. M pa t vrèman vle di non yo. Men, yes, nou te genyen nan stasyon jamayiken e nan lòt stasyon yo. Now, poukisa mwen di nou te gen? Nou swiv yon pwosedi ki gen rapò ansanm avèk Kreyatè nou an. Lè li di nou pran, nou pran. Lè li di nou redui, nou redui. Poukisa? Paske se enstriksyon. Pifò moun gen yon atachman. E m te di nou konsa, m te gen, m te stope aktivite sa a. Li di non. Sa se te mwen k te di. Jan m toujou di nou an, jou m tande stope, m ap stope. Poukisa? Paske se konsa. Lè ou jwenn enstriksyon, ou swiv enstriksyon. Se menm jan lè mwen di yon moun, men kijan pou yo fè Woman Neti an. Men kijan pou yo pran kawòt lan. Pèp mwen an genyen yon abilite pou yo tande yon bagay e yo fè yon lòt. Sa, ou deja wè moun sa lè l te lekòl, se te yon timoun ki turbulan. Yo di l A, li ekri B lè l ap pran dikte. So, ou menm k ap tande la kounye a, si ou aktyèlman youn nan moun ke lè yo di w A ou fè B, mwen vrèman vle fè w konnen emisyon sa a se pou ou jodi a. Now, men sa ki vrèman komik avèk emisyon sa a, e mwen vrèman vle fè w konnen bi emisyon an se pou edike, enfòme, ilimine, pwovoke yon transfòmasyon nan sèvo w, nan kò e nan lespri w, pou ou ka gen yon sante ki vrèman robis e ki vrèman anfòm. E pa bliye gen remèd natirèl ke yo pa vle nou konnen. So, m ap di nou, e ji yo, li enpòtan anpil pou ka itilize l. Immune booster, ou pran kawòt, e m te di yon bann moun lè konsa yo rele m aprè emisyon, di kisa w te di? Enben, men sa m ap fè pou ou jodi a. M ap ba w opòtinite pou retande li ankò. E paske nou panse ke nou kab fè yon diferans ansanm ak sa. E gen remèd natirèl ke yo pa vle nou konnen. E lè w konnen gen remèd natirèl ke yo pa vle w konnen, w ap kab konprann. E se sa fè mwen kontan lè mwen aktyèlman nan mouvman sa a jodi an. E 2 gout san, inèdtan, w a ka viv pi lontan avèk kè kontan. Bon bagay, bon bagay e bon bagay. Si w pran kawòt, grapefruit, ki se chadèk, beetroots, epi ou pran jenjanm. Lè w pran sa, se bon bagay ke yo ye, yo ba w opòtinite pou gon diferans, yo ba w opòtinite pou transfòme vi w, se rezon pou lakèl nou kab ba w enfòmasyon sa a. Now, tande byen, ou chonje m t ap di w, gen de moun, lè mwen di yo sa, ou konn sa yo pral fè? Y ap pran chadèk lan, yo manje l. Y ap pran kawòt lan, yo manje l. Y ap pran bèt wouj lan, yo manje l. Jenjanm nan menm, se pa pale. Yo gen dwa pran l, yo mete l nan bouch yo, epi y ap tchou li pandan tout jounen an. Enben, ban m di w, lè mwen di w tchou, sa vle di moulen. Y ap moulen l pandan tout jounen an. Y ap di, Olivier, men sa w te di. No! M te di w pou fè yon ji ansanm avè l. Nan, m konnen m gen zansèt mwen yo la ki renmen fè yon ti bagay ki renmen, ki vrèman inik. Li rele galimatcha. Gen de moun, yo ale, yo pran 12 remèd. I mean, 12 pwodui. Ok? Lè yo pran 12 pwodui sa, lè n ap pale w de pwodui, m ap pale w pwodui kreyatè nou an. Yo pran fwi, vejetab, epi boum, epi yo kòmanse fè yon melanj. Now, paske yo konnen tout bagay lan pou kisa l bon, y al fè melanj pa yo an pansan ke li pral mache menm jan. Enben, reyalite sa pa bon. M pral esplike w poukisa. Paske w ap pran yon remèd kouwè kel, m rele l remèd, yon manje kouwè kel, kel gen pouvwa pou li kisa, li tèlman genyen anpil ORAC level, ki se nivo oksijèn li, aktivite oksijèn li, w al pran l, w al mele l avèk yon lòt ki pa nesesèman fò, tande byen, oubyen w al mele l avèk yon lòt ki deja fò tou, so yo twoke kòn yo. Se rezon pou lakèl famasis, moun ki etidye famasi yo, si yo al pran yon kou ekstra pou yo genyen mezi natirèl lan, yo konnen ki mezi pou yo mete. Pèp nou an, yo konnen 3 grenn fèy sesi, 7 grenn fèy sela, epi 9 grenn, 12 grenn jiwòf, yo fè afè yo. Se menm jan m sonje m rankontre yon zanmi m, m oblije di yon zanmi m, paske moun sa depi l tande emisyon l ap konnen se de li m ap pale, li vini an yon boutèy. Si boutèy la pa gen 30 diferan fèy, se yon sezisman. Now, lè li ofri m, mwen di non mèsi. Paske m konnen depi m te pran bagay sa, gon dènye bon bagay ki te pral fèt nan trip mwen, petèt trip mwen t ap rantre alanvè. Now, poukisa mwen jis di w sa? Petèt, ou pa konnen. Ayisyen tèlman strong. Now, poukisa mwen jis di w sa? Te gen moringa nan boutèy la. E pa sa m ap di nou pral fè non. M ap ba nou yon egzanp de sa ou pa vrèman vle fè, amwenske ou gen mezi. Nan gen moun ki di w, yo t ap dòmi, yo leve, yo ba yo bagay la. Yo pran yon boutèy wonm, oubyen yon boutèy kleren, whatever. Yo mete moringa, jiwòf, e safran, se, nou konnen l se turmeric. Yo mete jenjanm, I mean lay, e men se miskad, sesi, sela, I mean gon bann, e pèsi. Now, imajine w gon bagay konsa. Se yon boutèy ki fèt pou tout maladi, pa vre? Ebyen, men kisa k pase nan le kò imen. Lè w pran ti chòt sa a, ou pran li l al nan kò w. Bondye kreye kò nou ki vrèman anfòm. Pa bliye m toujou di nou depi nan Jenèz 1, 29, Et Dieu dit, voici je vous donne toute herbe portant de la semence qui est à la surface. Ban m di w, li ba w enfòmasyon sa a. Se yon kado li ye. Voici je vous donne Tout herbe portant de la semence et qui a la surface sur toute la terre. Li gentan di w teritwa li. Ok? E lè n ap pale de latè, ok, èske w konnen anba lanmè se tè a tou? Poukisa? Paske anba lanmè a genyen wòch, gen tè tou. So, genyen yon seri de engredyan ki tèlman pwisan ke ou p ap janm konnen. E m pa t vini a remèd mwen pou emisyon an jodi an, m kite l nan machin nan. Men m panse mwen ka ba nou de twa ti egzanp lè mwen di non yo. Again, lè mwen ba w non yo, se yon opòtinite m ap ba w pou m grate do w. Nou konnen gen yon pawòl ki di, m ap grate do w, w a grate do m. Nan si m ap grate do w, w pa grate do m, yon lè, ou konn tou konnen m p ap grate do w. Nan pou moun ki petèt bezwen nimewo telefòn mwen, se 305 407 92 27. Si w ta renmen grate do m, literèman, yo di do m laj, mwen panse w konnen se a gras m ap mache. Tande byen! Si w bezwen grate do m, 305 407 92 27. 305 407 92 27. M ap repete l, 305 407 9227. Nou sitiye nan 855 Nòdi 125 èm Street. Nou se sèl klinik natirèl ki ouvè depi 8 è. Men mis lan la depi 7 è 45. Nou fèmen a 4 è 30. Si ou gen yon apwentman, nou ka rete jiska 6 è ou 7 è. Men fò m konnen davans paske nou konn gen anpil e konsiltasyon telefonik ke nou fè avèk lòt peyi e lòt state. M vle w konnen se yon mouvman global. E pou moun ki ta renmen aktyèlman nan ti mouvman global la, m rele di ti mouvman global lan, w ap kab konprann. Nan tan sa, ou gen dwa tande de tout bagay, men pa gen bagay nan moman sa ki vrèman pran pi plis plas ke sante. Paske gen anpil moun yo pa ka fokis nan anyen si yo pa gen sante. So mwen ba w immune booster a, m pral ba w yon lòt ankò. Ou menm ki tout tan gen tèt fè mal, pran chou, bwokoli, oranj, pòm. Ou chonje sister, ou menm ki t ap rele m granm maten an di m, ou èske w ka repete mwen ankò? No! M repete oubyen sou Facebook, I mean, depi m mete l la, al chèche jwenn li oubyen rebranche ankò. Mwen kontan anpil lefèt ke mwen jwenn opòtinite pou m fè emisyon sa a. Chou, bwokoli, zoranj, epi of course pòm. Ou menm ki ta renmen gen po ki byen bèl, paske gon seri de moun yo renmen yo pito pran savon, oubyen yo pito al douko, e menm ou vle po w trè fen, trè bon fòm, pran kawòt, pòm, jenjanm. Ou fè ji natirèl avè l. E ou menm ki tout tan ap sou, sitou tan sa ou di, a, kòm ou pa gen travay, bon ou pran de twa kès byè. E oubyen ou pran ti prestij ou, oubyen babankou ou, e oubyen e w ale nan stò jamayiken yo pou pran Hennessy avèk lòt bagay yo, m vle fè w konnen kawòt, pòm, sitwon, jenjanm, at least lè w leve ou p ap gen tèt fè mal, ou p ap santi w gen yon pwoblèm dwòl. Oubyen moun mwen yo dèfwa, menm jan m t ap di zanmi m nan, ki mete yon boutèy epi yon boutèy kleren pouf! Bagay la strong! Epi l benyen bagay la avèk yon bann bagay. Now tande byen, imajine w si moun sa a gen yon ti gou, li renmen ti bagay sikre, ou konprann? Li mete yon ti agave nan bagay sa a, li pran l, epi l kòmanse di, wouyy! Poukisa? Paske gen anpil moun ki pa konn poukisa yo itilize kleren an. Kleren an, ok, alkòl lan bay abilite pou l absòbe nan sistèm ou vit. Se sa fè lè w pran bagay lan ou konn santi kò w cho rapid. Poukisa? Li rantre nan sistèm ou nan 9 segonn. Nou menm nou renmen itilize fèmantasyon ki a 2 pousan. Men gen moun ki itilize alkòl ki proof konbyen pousantaj. Sa very powerful. So nou menm nou pa renmen itilize sa. Jis paske pifò moun ki gen pwoblèm maladi konn gen pwoblèm ki gen rapò a fwa egalman, kit doktè yo deklare yo ou pa. Ou bezwen yon bon ji ki vè, ki anfòm, ou ka pran kale, konkonm, seleri e sitwon vè lan, of course, epi pòm. Si w bezwen yon bon ji ki trè rapid pou fè, bèt wouj, kawòt, zoranj. Pou tout moun k ap tande la ki aktyèlman pasyan, silteplè, ji sa yo, si m pa t di w pou fè yo, m pa vle w al fè li. Ou konnen pasyan yo gen 3 bagay ke yo gen pou yo fè chak jou Bondye mete minimòm 2 fwa pa jou. W ap pran yon branch romaine laitue nan 8 ons dlo distiye. L enpòtan mwen di w lan, romaine laitue se sa ki long lan. M ap raple pasyan yo sa, paske m konnen y ap tande, paske gen ladan yo k renmen ti fo pa, e aprè sa m ap di w poukisa e pwosesis sa la. Konprann byen, nou se sèl klinik natirèl ki tèlman pale sur les ondes de plan nitrisyon, men sa ki vin sanse fèt. Mwen di nou, si w al kay yon doktè, li ba w yon package, li pa ba w yon plan nitrisyon, kouri pou li. Pa bliye m ap ba w teknik pou revoke doktè w, ikonpri doktè natirèl ou. Poukisa? Paske depi nan Jenèz 1, 29, Bondye menm di nou, Voici je vous donne. Sa vle di, depi nan premye chapit lan, nan 29èm vèsè a, li gentan ba w tout sekrè pou w ka kenbe tanp Lespri Sen sa a. Epi, au cours de la Bible, w ap wè l nan Jeremi, w ap wè li nan Apokalips, w ap wè l nan plizyè lòt kote egalman. Se emisyon sa m te konn fè nan stasyon amerikèn nan, kote ke mwen mete li, nou te ba l tit lan Herbs of the Bible. W ap sezi pou konnen konbyen fèy ki nan Bib lan e referans ke l genyen avè li. Eben, se sa k fè li enpòtan anpil pou nou ba w ti enfòmasyon. So, womàn leti blende a dlo distiye, nou di w pran mwatye cup avwàn mete l nan yon dlo cho, kouvri l, ou ka mete yon grenn fig, oubyen mwatye grenn fig si w fè sik, oubyen 20 grenn rezen. Tande byen, epi dènye a, ji kawòt ke ou fè nan yon juicer. Si w fè l nan yon blender, se teti w ap fè. Okontrè, si m te gen sentiwon m la, w ap tande a m ta lage youn nan rèl do w. Poukisa? Mwen di w konsa ke ji kawòt lan p ap monte sik ou si w fè l byen. E ou oblije pran sa òganik lan. E si w ale nan store ki vann, e w a rele m pou m bay, paske m pa ka fè piblisite gratis pou yo, men si w ale nan store sa a kote ke a 19,99 yo ba w yon gwo bag òganik 25 liv, tande byen, li enpòtan, se yon pwogram espesyal ke yo ye, nan zòn defavorize yo, yo kite l pi plis dèyè paske l pran twòp plas devan an, jis mande yo the big bags of carrots ki òganik, se pou ji natirèl ke li ye. Ou ka jwenn nan store yo, ou ka jwenn store yo 115, 130, 145, yon bon juicer, ou pa bezwen al depanse 400, 500 dola. M jis ap di w, lè w genyen yon klinik, pou w gen yon klinik natirèl lakay ou, fò w gen yon blender, yon juicer, yon food processor. Men depi w gen minimòm 2 ladan yo, ki se blender avèk juicer a, ou deja nan biznis. Ok, pou moun mwen yo ki gen strès, konbyen nan yo gen strès? Leve men nou, leve men nou. Wi. Enben, pòm avèk seleri. M ap ba nou yon dènye. Si w panse w gen strès anpil, w ap fè move swen a mesye a oubyen la madam nan, ou reyalize l ap travay anpil, li pa vle ba w ti bagay la, li pa vle w fè gòl, oubyen petèt w ap fè anpil flay epi sa ba w anpil, e, I mean, chak fwa w choute boul la, l al deyò, e abit lan di w konsa, sa w ap fè konsa, ou devan kan an, ou pa ka rantre boul la, definitivman ou vle make sure ke ou aktyèlman wè avè nou pou nou ba w de kranpon ke w ka sere byen sere pou w ka jwe boul lan avèk sa w ap fè bèl gòl menm lè w te jèn. 305 407 92 27. Now tande byen, ou menm ki strese anpil, m vle w pran zonyon mov la. Now si ou se yon moun ki nan yon stad deraye, nou gen yon cure zonyon, ok? Men m pap fè w rantre nan cure zonyon an, si w bezwen konnen l, li nan plan nitrisyon nou an, ou kab fè li. Tande byen, ou pran yon zonyon ki gwosè pwen ou, wè m ap montre pwen nou? Pwen m. Pa pran youn ki gwosè tèt ou. Koupe l piti, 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 ou ka mete l nan manje w, sandwich ou, whatever. Fè sa. Now, li enpòtan. So, anpil moun ki gen aksè avèk YouTube, ou ka pran emisyon m nan, ou mete l nan WhatsApp, ou pibliye l. M pral esplike w poukisa. Nou renmen di w kisa pou fè, poukisa le Créateur des hommes et du monde ban m anpil. E li di, si nou chonje lwa de pwosperite, ou ka ale, e m ap retounen sou ji an, e nou gen dwa di, pastè, ou swa preche m jodi a, m vle w konnen, nan lwa de pwosperite, gen yon bagay ki enpòtan pou konnen. Lè ou akrèk, lè ou chich, e gen anpil kote ou pa ka rive. Men si ou renmen pataje, w a sezi ki kote ou ka ale. Nan Lik 6 vèsè 38, li di w, As I give, it is given unto me. Etan m ap bay, ok, mwen resevwa. Good measure, pressed down, shaken together, and running over. Ou tèlman jwenn lè w ap bay, paske lè w ouvè men w ou bay, men an tou ouvè pou resevwa. Men lè w kenbe l di konsa w pa ka resevwa, paske w pa vrèman ka bay. Èske n wè ilistrasyon an? So, l enpòtan pou w ka konprann sa. Lè l di w running over a, w ap tèlman genyen, w ap genyen depase. So, lè w wè mwen ba w enfòmasyon an, se lwa espirityèl ke n ap swiv. Ok, Ou menm ki bezwen fè prevansyon kansè, kawòt, tomat, bèt wouj. Ou menm ki bezwen gen yon boustè, paske w santi w fèb, tomat, pòm, epi zoranj. Ou bezwen gen yon bon boustè nan vitamin, zoranj, kawòt. W ap wè jan imin sistèm ou vrèman eksepsyonèl. Ou menm dèfwa ou santi w fèb, ou bezwen reprann ou, bèt wouj, kawòt, pòm. Gen remèd natirèl ke yo pa vle nou konnen. Pa bliye, nimewo telefòn nou se 305 407 92 27. Nou sitiye nan 855 Nò 10 125e Street, atè a nan North Miami, ou pa ka rate nou. Ou vini pa dèyè, w ap wè machin Citi an dèyè an, ou pran parking nan, epi ou vini nan pòt la, w ap wè ti twil la ki ekri Health Max Wellness Center. Now, pou tout moun ki definitivman vle rele nou, pa ezite, apati de 5 è lè m fini emisyon an, benyen kòl yo. Si w wè m pa ka pran l, konnen, mwen di nou deja, se paske nou gen lòt moun ke nou ap pale ansanm avè yo, nou gen dwa voye yon tèks pou nou di w nou te wè apèl lan, epi apati de 7 è edmi, 8 è, pom tapan, w ap wè mis lan gentan ba w yon ti kout fil, l ap pran randevou telefonik ansanm avè m, epi si nou wè li nesesè pou w vini, definitivman, n ap fè sa pou ou. Ou menm k ap tande la kounye a, ann di pou yon rezon ou yon lòt, e pandemik lan, e viris lan afekte w, ou pa gen lajan. Ou sèlman gen ase pou manje. Men ki ji m ap fè w fè, paske le pli souvan lè moun yo malad konsa, yo pa ka manje. Sa a se sèl nan sitiyasyon sa a, si w bezwen konn dozaj apwopriye an, pran nimewo m, 305 407 9227. M ap di w poukisa. W ap pran kal, epina, bwokoli, chou, cucumber, seleri, sitwon, pòm, anana, epi ou ka itilize sugar cane juice. Now, lè mwen di w sugar cane juice, m ap pale w ji kann. Lè w fè sa, ou vin sanse fè yon manje konplè. Poukisa mwen di w sa? Paske lè ou aktyèlman pa ka manje, gòj ou ap fè w mal, sesi, sela, w ap touse, yon ti manje konsa ap byen tonbe. Now, nou di w pa pwopòsyon. Pi gwo bagay lan se kale la. Aprè se epina a, se bwokoli an. Si w pa fè l an pwopòsyon apwopriye, w ap gen pwoblèm. So mwen di w pou w ka tande l. Toutotan w pa rele m pou w pran pwopòsyon ki apwopriye a ou menm, paske mwen menm, pou pwa pa m, mwen gen dòz ki apwopriye pou mwen menm. Ou menm ki ti zen gen apèn 120 liv, oubyen 105 liv, oubyen moun mwen yo ki size 0, fò m ba w dòz ki apwopriye pou ou. Si m pa ba w dòz ki apwopriye pou ou, se yon pwoblèm. Se sa fè nou toujou di w konsa, dozaj li enpòtan. Now, mwen pral ba w de twa lòt ti enfòmasyon ki ka ede w. Ou menm ki gen pwoblèm dijestif, m vle w pran papay. Ou menm ki gen tansyon ki wo, m vle w pran zoranj avèk fig bannann. Fig mi, sa nou rele l la. Ou bezwen gen yon kè ki vrèman ap bat byen, pòm, melon, epi grapes. Ou bezwen netwaye trip ou. Pòm, epina, sitwon. Ou bezwen kenbe kò w frèch, ok, melon, pòm epi anana. Ou bezwen bon anti-enflamatwa, melon, sa k wouj lan, melon Frans, anana. Ou bezwen bon bagay paske w se yon vegan, mango, zoranj, kawòt. Ou gen pwoblèm endijesyon, papay, zoranj, sitwon. Ou fè anemi, papay, bèt wouj, epina. Ou bezwen yon bon meal replacement. Sa vle di pou yon rezon ou yon lòt, ou pa gen chans pou manje, ou vrèman bezwen pran yon bagay rapid, ou ka pran kale, epina, bwokoli, banana, apple, coconut water. M pa renmen fè ji natirèl ak coconut water paske coconut water a tèlman rich, li gen elektwolit ladan, li gen kalsyòm, potasyòm, manganèz, yo rele sa trace element oubyen elektwolit. Pou moun k ap pede sye anpil yo nan zòn ki cho anpil, dlo kokoye se li ki pi zanmi w. W ap sezi. Nan ap mande m si m pran sa nan kenn nan, no. Pa sa nan kenn nan. Petèt yon kenn òganik. M ap di w ou ka pran l nan katon. E gen ki katon ki yon high grade oubyen si w ka jwenn. M pa voye w al kay vwazen an non. Si w ka jwenn yon pye kokoye, mete pou li. E oubyen mande moun nan si w ka keyi de twa pye kokoye, I mean kokoye epi ou jis bay yon dola ou 2 dola. Ou pa janm konnen, moun nan ap byen kontan pou l jwenn yon ti kòb. Ou menm ki renmen al fè egzèsis, ou bezwen pran yon ti bagay anvan w al fè egzèsis lan, ou ka pran strawberry, banana, e pineapple, coconut water, sa nou di w, dlo kokoye. Lè w fin fè egzèsis lan, si w wè pou w ka pran, mete kò a anfòm, ou pran fig bannann, blueberry, strawberry, kale, dat, epi oatmeal. Mezanmi, e si nou panse ke mwen ba nou ase, di bon bagay, ou ka voye yon text message pou mwen nan 954 638 26 78. M ap repete, 954 638 26 78. Nan, m konnen gen anpil moun k ap plenyen pou moun k ap pede di Zelle, Zelle, Zelle. Si w vle tou itilize nimewo sa pou Zelle e frè de konsiltasyon, ou kab fè sa. Kounye a m pral rantre nan bon bagay. Sa a se te yon ti kado m t ap ba nou. So, men sa m bezwen rantre ladan l. Premyèman, m pral ba nou gen yon pouvwa e ki genyen nan 8 lwa de la sante, ki se nitrisyon, egzèsis, bwè dlo, solèy, tanperans, è natirèl, repo, yon kwayans ki ekstrèmeman anfòm nan Kreyatè dèzòm e di mond. M ta swete ou menm k ap tande la kounye an, ou konprann poukisa nou fè sa. Si ou ta renmen patisipe nan yon kou an apate, nou gen yon liy de konferans. Liy de konferans sa a, nou genyen plizyè diferan plan. Nou gen plan pou moun ki aktyèlman vle patisipe yon fwa, tande byen sa m ap di w wi, yon fwa pa semèn. Nou gen plan pou moun k ap patisipe 2 fwa, 3 fwa, 4 fwa, 7 fwa. Kote ke plan sa yo, w ap rele nou, w ap konnen egzakteman kisa nou fè. Nan, pou moun ki ta renmen patisipe yon fwa pa semèn yo, trè senp. Kou sa yo, ce sont des informations byen presi, kote ke m menm ba w dozaj ki gen rapò ansanm avè w. Now, ann di nou gen yon 200, 300 moun sou liy lan, e liy nou an li vrèman inik, se ke nou gen 2 liy ki pran 1000 moun. Ok, so 1000 moun chak fè 2000. So, si ou, ann di konsa, ou deside ou vle rantre nan package ki 40 dola pa mwa an, men sa ou jwenn. Premyèman, nou ba w yon opòtinite pou fè yon tès pa mwa. E pou tout moun ki konnen, pri nou pa sa. Men paske ou se yon moun ki nan yon pwogram de kontinwite, chak premye oubyen 16, depann de jan ou vle fè l an fonksyon de jan kòb ou vini, e n ap genyen sistèm nou ki otomatikman pase kat ou an, epi ou vin nan pwogram nan. Now, si pou yon rezon ou yon lòt, nou remake 2 emisyon, nou wè w pa monte, si w pa gen yon kourye elektwonik, w ap remake ke n ap rele w pou n konnen èske ou vle ke nou chanje w nan yon jou ki diferan. Poukisa? M pa renmen lè yon moun ap peye pou yon bagay pou pa resevwa sa ke ou sipoze resevwa yo. Now, pou moun ki vle pran lòt package yo, lòt package yo gen CD, oubyen jump drive, gen sesi sela, so lòt package yo fè sa. M vle fè w konnen ou kab kreye opòtinite sa pou ou. Now, men sa k komik, otrefwa m te konn fè liy konferans yo gratis. Nou gen yon bann moun ki vini, lè ke mwen itilize sistèm otomatik lan pou rele yo, then yo rele back, yo rantre nan emisyon an. M ap jis di w, sa te koute kòb. Nou te bay anpil moun enstriksyon. Gon lòt moun ki rele m, li di m, èske w gen liy lan toujou? M di li la, men li pou moun ki kontribye. Se sa fè m di w, grate do m, m ap grate do w pou grate do m. Alright, mwen ba w 8 lwa de la sante a, li enpòtan. Il est 4 h 45 minutes. Nou remèsye tout moun ki vrèman ajiste ansanm avè nou, jan mwen di w lan. E mwen gen yon ti pàn teknik, se sa fè m pa ka ba w ti mizik. E mwen kontan anpil le fèt ke mwen jwenn opòtinite pou m ka kreye yon diferans ki vrèman enòm. Gen remèd natirèl ke yo pa vle w konnen. Etan m ap tou ap pale sa, ban m di yon espesyal ki la pou 20 premye fanmi ki rele e ki vini anvan midi. Natirèlman, m tou fè l 10 è. Si ou pa gen opòtinite pou vini, what's up, Bernice? Bonjwa. Si ou pa gen opòtinite pou vini, an m salye sister. Ay. Si ou pa gen opòtinite pou vini, ou jis ka voye li pa Zelle oubyen lage l nan kont nou, oubyen n ap voye yon invoice pou ou, ou menm ou peye l pa kat pou rezève plas ou. E nou gen yon pwogram Body Management System Plus, kote ke nou fè tès san e nou tou pran, tande byen, nou tou pran opòtinite pou ba w remèd de baz ou. Ou pa konprann ki pouvwa bagay sa genyen. Kote ke w ale ou tou genyen remèd de baz ou le plus souvent le même jour. Nou pa konn fanatik fè li le menm jou, m pral esplike w poukisa. M gon sister jamayiken, le plus souvent m tou ap ba nou blag jamayiken yo, men m konnen yo pap tande emisyon an. Gen yon seri de enfòmasyon si m bay li, kominote a tèlman piti, l ap di, oh e pa Olivier ap pale de mwen. M pa vle w panse m ap pale biznis ou. So Jamayikèn nan gen 93 an, li mache 3000 liyaj pa jou. Sèl lè samdi li pa fè li paske l obsève saba. Sister a rete l mache 3000 liyaj pa jou, li toujou ta wè e pati anba an, dyastolik lan, toujou gen tandans, tande byen, toujou gen tandans wo lè l leve le maten. Epi, li vini, li vin konsilte. Epi lè l ap pale, l ap pale, li pote tout remèd li yo, sa l ap pran. Li gen yon ji, yon juicer ki vann 4000, non, 5000 dola. M konn juicer sa, li rele The Norwalk Juicer. Sa se yon moun ki sipè serye de sante l epi l gen yon ti kòb ekstra. Paske Norwalk Juicer pa ka deplase l konsa paske l peze, li lou anpil. So se toujou oubyen klinik natirèl oubyen store natirèl ki vann ji ki ap pran li. Norwalk Juicer a li vrèman enpòtan, men kijan li mache. Lè ma an ale, l ale nan yon ti grèk, epi l al nan ti grèk lan, menm machin nan gon pèz kote lè pou w mete li, li ba w yon pressure of 2000 pound pressure, kote ke lè w fini wè ma a, ou pa ka fè anyen avè l. Paske li retire tout ti ji ki nan ma a. Paske gen de moun, yo toujou, yo vrèman pa renmen ke ti ji a, you know, depanse. So, tande byen. So, lè li vini, m wè tout tan li gen pwoblèm sa a, ok, lè l ap esplike m sa. Epi mwen di l konsa ke, jodi an, kòm ou deja gon bann remèd, m pa vle rantre nan remèd natirèl ke w genyen yo, m ka petèt montre w kijan pou w pran l. Mwen gentan pèsevwa, nan pale li, ke li se yon moun ki gen yon potansyèl pou l fè stroke. So mwen di, touye m rache m te gen remèd la m pa t ka ba li l, pou pwoblèm ke l genyen an. Ebyen, m di l, rele m si w remake w gen yon ti pwoblèm pita. Nevè diswa m jwenn yon apèl, kling, kling, kling. M di, Mrs. So and so, how you doing? Li di, blèblèblèblèblèblè. M di, kisa? M di, Mrs. So and so, you are having a stroke. Hang up and call 911. Ebyen, 2 semèn pli ta, lè mwen wè avè l, li di, How did you know? I said, ou tèlman strese de yon ti pati nan tansyon an, e se sèlman lè maten li fè w sa, w ap mache 3000 leyaj a rapidite, pa nenpòt ti mache kale wès vire dèyè non, m ap pale w bon jan, bon jan mache transpire, ou gen 93 an, ou pa pral nan Olympic, ou pa gen biznis pou ap mache vit konsa, paske w kreye pokilocyte nan kò w. Gen yon seri de moun k ap mache 2 zèdtan, 3 zèdtan. I mean, y ap swe kò yo. Ki laj yo? 75 an, 69 an, 55 an. M pa di w laj la ki pwoblèm nan non. Se ke ou pa kwè, pa egzanp, menm a laj pa m, m pa gen biznis pou m ap antrene kouwè yon atlèt olenpik. Paske atlèt olenpik lan, li genyen tip de dayèt ki presi. Il est 4 heures 49 minutes, nou rete 11 minit pou nou fini bèl bagay sa, epi w ap rekapte nou e demen si Dieu veut, menm lè a, e se de 4 heures pou 5 heures, e nou menm k online, nou ka aktyèlman wè li au cours de la journée également. Pa bliye, youn di lòt, youn mennen lòt, nou la pou nou ede w, 305 407 92 27, 305 407 9227. Tande byen, Body Management System Plus, ou peye 370 dola, ou resevwa minimòm 5 remèd, ki se Cascara Sagrada, Alfalfa, ACS, 3 abèy, bèt wouj. M ap kòmanse nan bèt wouj lan. Bèt wouj lan, li gen yon bon nitrik oksid ki pèmèt kè w bat byen, e depi kè w bat byen, ou konnen w ap kab jwe foutbòl byen tou. Mezanmi, m chonje m gen yon ti boutèy tou piti m ba yon jèn jan li. Li rele m, li di, Olivier, kijan w ye? M di, m byen. Li di, gon ti boutèy ou ban mwen, kisa k ladan l? M di, ou pa wè sa l te di, bèt wouj. Li di, poukisa mwen pran bèt wouj lan, epi m te fè yon dyèl avèk sister a nan maten? M di, a, m pa konnen genlè kò w te defisyan, ou te bezwen kè w ponpe ase oksijèn, ase san, ok, ki gen bon jan oksijèn ladan l, ki pou t al ede w jwe yon match, pou w te rantre nan yon dyèl. M di, èske w genyen? Li di, a frè m, mwen bezwen 5 lòt boutèy konsa. M di, o, ou gen anpil apeti konsa? Li di, non, fò m gen de rezèv paske lè w pral nan gè, ou oblije gen bal de rechanj. Tande byen, nan beetroot se pa pou sa mwen bay li. Mwen bay li pou kè moun nan bat byen, pou l gen ase oksijèn nan kò l, e of course, paske beetroot lan gen yon konteni de sulfure ki ede netwaye fwa. So imajine w, Kreyatè nou an jan l dyanm, li kreye yon remèd pou yon bagay byen espesifik, men ou jwenn lòt benefis ladan l. Se sa fè lè yon moun di m, pou m konnen lè moun nan pa abitye a remèd natirèl, li di, Èske gen efè segondè? M di non. Nou rele l side benefits. So si m ba w kaskara sagrada ou pa al nan twalèt konnen w genyen on bann boul nan trip ou. Ou tande sa mwen di w? Si m ba w on remèd ki pou kase vant ou, men pou yon rezon ou yon lòt, vant lan pa ka kase, e de bagay. Oubyen w ap ban m manti, w ap manje pil diri blan, pen blan, sik blan, farin blan, dobray nan bouyon. Epi w ap ban m manti. E mwen di w li, lè m poze w kesyon oubyen lè m fè tès san an, ou pa ka ban m manti paske verite a sou tanbou an, w ap gade de je konte tout manti kaba, w ap gade san an plen yis ladan l. So menm lè w di m kwèk ou di m kwèdèk mwen wè pwoblèm nan. Ok. Mwen kontan anpil le fèt ke mwen la e nou gen 8 minit ki rete nan emisyon an. 3 abèy lan men kisa l gen ladan l, li gen bipropolis ki bon pou gòj. Moun mwen yo ki chante nan koral dèfwa w bouziye vwa a tèlman w ap eseye fè fòs, ou bezwen chante pi wo pase sister a oubyen lòt frè a, m vle w konnen w ap abize gòj la. Bon jan mizisyen konn kijan pou l sovgade gòj li. Ou menm ki chante oubyen ou remake gòj ou ap bay pwoblèm, definitivman bipropolis lan bon pou sa. Li genyen bipolèn nan, li vrèman ede sistèm adrenal, ou menm ki strese anpil, djòb ou ap ba w pwoblèm oubyen ou pral travay nan kovid, ou pa gen kote pou met kò w. Nou di w konsa, gen remèd natirèl ke yo pa vle nou konnen. Epi of course Royal Jelly ki ede lonjevite. Mwen vle fè w konnen se tip de remèd sa yo les empereurs utilisaient. Ok, ban m ale yon ti jan pi vit. ACS, se menm li menm, li nan menm nivo avèk dlo kokoye. Ou menm ki gen kranp nan pye, m di w depi ou gen kranp nan pye, evantyèlman, ayayay la p ap mache ankò. Lè w gen kranp nan men, evantyèlman, l ap afekte kè w. Gen remèd natirèl ke yo pa vle w konnen. Nou genyen alfafa ki è le père de toutes les feuilles, ki son alterativ, li son nitritiv, li son stomatik, ou menm ki aktyèlman konn gen asid, dlo si, l ap ede w. Poukisa m di w sa, m ta renmen ke w fè efò pou pran bagay sa yo. Now, e genyen yon, an plizyè fwa gon bagay m anvi fè men m di m pa ka di li, paske anpil nan moun ki vann remèd natirèl se zanmi m yo ye. Yes, si w vle vizite yo, pa gen pwoblèm, jis di yo konsa ou t ap tande Olivier, epi li te di pou w vin pran tèl remèd, tèl remèd. Depi w di yo sa, di yo Max Olivier Carré, ti patnè ki nan Youth 55 lan, y ap di, ah yeah, I know this guy. Ou konprann? Depi ou aktyèlman di yo sa, y ap montre w kisa ki pi pwòch de sa ke nou genyen. Li enpòtan, mwen di w pi pwòch. Toujou gade dat d'expiration. Gen yon diferans. Wi, m pa t dwe rantre nan sijè sa. Tèt chaje. Nan konpayi ke m itilize yo, yo di Olivier fò w edike, fò w fòme pèp ou an. Li di paske gon bagay yo rele MFG. MFG se abrevyasyon pou manufacture. Genyen EXP se abrevyasyon pou expire. Lè ou wè n ap ba w pwodui yo, si w wè nou fè erè sa, eskize n. W ap remake ke genyen ladan yo ki di w MFG. Lè li di w MFG, sa vle di se dat yo mete l nan boutèy lan. Now, dat yo mete l nan boutèy lan pa ka, ann di, nan 2 mwa. Poukisa? Paske, kijan w ka fè mete yon bagay nan boutèy nan 2 mwa? Non, si w mete yon bagay nan yon boutèy, ou gen yon dat ou mete bagay nan yon boutèy, sa pou yon dat ki pase. So, mwen di nou sa paske konpayi m yo di Olivier, nou pa ka pou sèlman yon ti kominote ayisyen ki pa menm reprezante pwen 002 pousan de moun ki pran sèvis nan men yo, pou y al chanje l pou yo mete dat dekspirasyon. Li di yo genyen fèy sèch gen pouvwa de lonjevite. Mwen still gen remèd 2012 lakay mwen. E li as efikas, okontrè dòz lan yon ti jan pli wo. Poukisa? Paske gon seri de bon bagay m kite l pou lakay mwen papa. Bon di w, bon bagay yo se lakay mwen m kite l paske fò m anfòm, fò timoun yo anfòm, fò yo anfòm, right? Fò sister a djanm. So gen de bon bagay ke yo pa fè ankò, mwen kite yo la. Poukisa m ap di w sa? Gon seri de remèd ki bon anpil pou doulè. Men kijan doulè di l. Pifò nan moun yo ta renmen pran yon remèd ki pou l geri w le jou du jour au lendemain. Li pa fèt konsa paske lè w gen doulè a se enflamasyon. Enflamasyon pa ale yon grenn kou. Nou konnen e narkotik yo gon fason. Lè nou di narkotik se dwòg ke doktè ap ba w. M pa bezwen nonmen non yo, m p ap fè advertising pou yo. Mwen jis di w konsa ke, remake lè w pran dwòg sa yo anvan ou fè yon bèl dòmi, epi ou pa santi l etan w ap dòmi, of course, men lè w leve, doulè pi mal. Men si w ta prete w pran yon bon kou jenjanm a turmeric, ou pran e piman, gen yon seri de dòz depi w konn kijan pou fè l ou anfòm. Nou gen yon seri de krèm ke w p ap jwenn deyò a konsa konsa. Okontrè, gen de moun, lè yo wè se krèm sa yo n ap itilize, y al chèche pou yo wè si yo te ka mete l nan ofis yo egalman oubyen nan store yo. Gen yon rezon pou lakèl m ap di w bagay sa yo. Gen moun ki pa konprann, nou pa ka itilize bagay ki sou kontwa konsa paske yo oblije mete dòz pou itilizasyon de chak jou e non pa dòz medisinal. Ok, si m ap pale anglè avè w di m. M vle w konnen ke lè store lan, konpayi an fè pwodui an pou mete l sou kontwa, l oblije ba w dòz kote ke se lè w ap pran remèd sa pandan 6 mwa, se lè sa w ap geri. Gen youn nan remèd yo ki di w pran 2 mililit nan yon ons dlo yon fwa pa jou. Kote moun sa pral jwenn gerizon? L oblije swiv avèk yon natiralis sètifye ki pou ba li dòz apwopriye. Mezanmi, lè m bout, si w bezwen tande pi plis enfòmasyon, fè m konnen. Pa bliye, 305 407 92 27 92 27. Ou menm k ap tande la kounye an, e nou vle fè w konnen 20 fanmi ki bezwen transfòme vi yo jodi an pou yo pran Body Management System nan. Tande byen, ou gendwa gen kansè, ou gen yon bann vye maladi. Ok, ou vini pou pwogram sa. M ap still di w sa l ap koute w si ou t ap pran package nòmal la. Si ou deja fè nou konnen w pa genyen l, nou mete w nan plan sa kote ke chak mwa regilyèman, chak 6 semèn, ou vin pran remèd a pri sa. Menm lè tretman ki te ka fèt nan 12 mwa, menm lè l pran w 1 an edmi oubyen li pran 2 zan, at least ou konnen ou fè yon bagay. Non m se Max Olivier Carré, bon bagay, MAX OLIVIER CA 2 R E aksan egu. E si w kare bare, definitivman nou kab ede w. Si w gen pwoblèm legal, nou gen Ti Manno Kare ki ka ede w ansanm avèk sa. Li gen pwogram espesifik. Rele m pou sa. Si w bezwen masaj oubyen manyen, ou bezwen yon moun ki pou vin fè sa lakay ou, rele m tou. Nou genyen Tika ki ka aktyèlman fè l pou ou. Ou bezwen trans e ou bezwen yon seri de bon bagay, jis kontakte m. 305 407 92 27. Bon bagay! 305 407 92 27. Bon bagay! Take care, girls.